E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a se lendi, lendi 23 jen 2025. M fè videyo sa pou mwen pale avèk pèp ayisyen, men pou m pale avèk lajenès tou. Epi pou m voye yon mesaj fèm bay 21 zenglendou, 21 krazèt peyi, 21 abolotcho, 21 djòl santi ki ap madichonnen peyi an, 21 kalanbè ki sòti pou yo pran peyi Dayiti tankou se byen prive yo, tankou se byen manman yo ak papa yo. M panse ke m te site non 21 nèg sa yo deja. 21 e non mesye dam sa yo deja. Men jodi a m oblije resite non yo ankò paske nou wè, men ni. Sa, nou wè l? Ok. Sa se 8000 dola li ye. Men, jan nou konn di a, n pa nan fè foulay. E tout moun ap remake se pou la premyè fwa m fè videyo a lajan. Tout moun poste sa w genyen. M toujou di l si m te gen kòb, m t ap poste kòb. M pa gen lajan. E li pa yon fyète non, pou w ap di w pa gen kòb. Li pa yon fyète. Lajan bèl, lè w gen kòb li bèl. Fòk nou fè efò pou nou gen kòb. Lajan bèl anpil. Men mwen menm mwen pa gen kòb. M pa gen kòb. Men n ap remake se pou la premyè fwa. Depi m nan tout sa m ye a, m pral rale lajan m fè foto avè l. M fè videyo a lajan sa pou m di, kikonk moun, kikonk moun ki ka ba nou enfòmasyon sou 21 moun sa yo, n ap ba w 5000 dola ameriken. 5000 dola e pa pou tout 21 moun nan non, 20 000, 5000 dola pou chak grenn moun ameriken. Men kòb la. Jan m di nou an, sa a plis, ok, sa a plis, men m pral retire 5000 dola a met apa. Kòman n ap bay kòb la? Pou moun pa di e foulay, ni e presyon n ap bay. Nou pa vin bay presyon, ni nou pa vin fè moun pè. Kòman n ap bay kòb la? M ap pran egzanp avè nou. On moun ki rele, ou pa bezwen rele Babekyou dirèkteman. Ou ka byen yon sòlda Vitelòm, oubyen yon sòlda Izo, oubyen yon sòlda Ti Lapli, Kili, Bougòy, Manno, oubyen avèk yon sòlda Izo, yon sòlda Krisla, oubyen yon sòlda Chen Mechan, oubyen yon sòlda Jeff Gwo Lwa, oubyen yon sòlda Plip Plip Bawon Plèn nan, oubyen yon sòlda Meyè, oubyen yon sòlda Luckson, a nenpòt jeneral nan Viv Ansanm, ou ka kontakte, menm lè e pa mwen menm dirèkteman. Ou ka ba l enfòmasyon pou ede nou pran youn nan 21 moun sa yo, n ap ba w 5000 dola ameriken. Nou, n ap ba w, Viv Ansanm ap ba w 5000 dola ameriken. Depi w ka ba nou enfòmasyon pou nou jwenn youn nan moun sa yo. Ban m pran egzanp avè nou avan m site non an. Ban m pran egzanp avè nou. Egzanp, Majorie Michel. Egzanp, Majorie Michel. On moun ki kapab di nou chèf, oubyen ka bay enfòmasyon ki di Majorie Michel rete Belleville, Majorie Michel rete Vivi Mitchell, men kay Majorie Michel, men tèl kay moun ki te ki bò kote l. Majorie Michel gen yon biznis tèl kote, men tèl jou, tèl jou l al nan biznis lan, men a kilè l antre nan biznis lan, men kilè l sòti nan biznis lan. Chak dimanch, Majorie Michel al legliz tèl kote. Men ki bò l al legliz la. Lè l pral legliz, men ki moun ki nan machin nan avè l. E m ap tou pwofite lanse yon mesaj pou evite domaj kolateral. Yon moun ki vwazen moun sa yo, evite pran menm machin avè yo, evite sòti menm kote avè yo, evite al nan fèt yo. Evite, evite yo nan fèt nou. Paske gen dwa jou a, epi malchans pou ou, e nan moman ou t al nan fèt kay Majorie Michel. Gen dwa jou a, malchans pou ou, se le moman ou te envite Majorie Michel nan fèt lakay ou. Mwen di l ankò, nou pa vin bay presyon, nou pa vin fè moun pè. Serge D. Gaspard. Pascal Adrien. Sorel Hyacinthe. André Michel. Novia Augustin. Abel Descollines, Kenol Mathieu, Joseph Domingue Orgela, Eddy Jackson Alexis, Marjorie Michel, Fougère Aldorf, Elidia Salomon, Evens Jean, Jamil Salomon, Joshmy Jean Baptiste, Louvens Charles, Patrick Séverin, Ala Louis, Charly Guirand, Limoz Dorvillier, 21 pou nou fini, Jeannot Jeune. Pandan m rive sou Patrick Séverin an, e nan dènye fwa m t ap pale a, m te di Patrick Séverin te kandida pou depite Dèlma, e pa vre. E m al konfwonte avèk yon nèg ki rele Maten. Ok? M al konfonn, e yo te menm lavalas yo, m kwè m al konfonn Patrick Séverin a nèg ki rele Maten an. Ok. Tout moun k ap tande, ki pral gad videyo sa la, nou tande m site non 21 moun yo deja. Pa egzanp, yo di Abel Descollines nan tèt Karade a, nan tèt Vivi Mitchell la, yo di Abel Descollines gen 4 kay la. Kounye a nou bezwen, fòk enfòmasyon yo klè, paske nou menm, nou pa nan fè foulay. Nou pa nan fè foulay, ni nou pa nan bay manti. Ni nou p ap pwomèt yon bagay ke nou p ap fè. Pa egzanp, nan ka Abel Descollines nan, moun nan di nou, Abel Descollines gen kay tèl kote. Men se pa li k ap viv nan kay la, e lwe l lwe kay la. Se yon apatman li ye, men apatman e pou li li ye wi, men se lwe l lwe l. Paske fòk nou evite domaj kolateral. Ok? On moun kounye an ki ba nou enfòmasyon ki tonbe egzak, e sitou si enfòmasyon an atan, n ap ba w lòt gratifikasyon anplis. Sa vle di, non sèlman n ap ba w 5000 dola, ann di pa egzanp, ou ba nou enfòmasyon atan, pandan Marjorie Michel anndan legliz la, ou tou ba nou enfòmasyon an men l tou la. Pandan Abel Descollines ap vin nan youn nan kay li yo, oubyen pandan l pral labank, pandan l labank lan, ou tou di nou men l nan bank lan. Pandan Eddy Jackson Alexis anndan yon radyo l ap fè yon entèvyou, ou konprann mwen, ou ba nou l atan. Kounye a, sa ka rive nou menm nou poko ka vini. Paske bagay yo nou pa prese. Nou pa prese menm, nou te di l deja goumen ap long. On moun tou ki vle fè plis avèk Viv Ansanm, lè m di l vle fè plis la, ann di ou pran kontak a yon sòlda ki pran kontak a youn nan nou, lè n fin diskite avè w, nou di w travay la kisa l ye, sa ka rive w wè 5 lan pase a 20. Sa ka rive w wè 5 lan pase a 30, sa pral depan de ki travay ou gen pou fè a. Si se enfòmasyon ou ba nou e nou k fè travay nou, n ap ba ou 5. Men, si ou menm ou santi w gen kran, ou ka ede nou fè travay nou menm nou ta pral fè a, ou ka sezi wè depi n fin diskite, li 20, li 30. Men ni. Se m di nou ap gade sa wè, sa e 4 pake yo, chak sa yo e 2000 yo ye. Chak sa yo e 2000, men se 5000 n ap bay pou enfòmasyon. Tout Viv Ansanm nan nèt. 21 moun sa yo, ede nou jwenn yo. Pa egzanp, André Michel, yon zwazo vwayajè, n gentan konnen l pa Ayiti. Men ede nou jwenn li. Ok? Ann di André Michel pandan l te Wanament lan, dènyeman jan n te wè pèp la t ap kwense l la. Epi gon bagay ki tou fèt, moun nan ka antre an kontak avè nou, n ap aranje nou, n ap aranje sa a moun nan. Men nou bezwen bon jan enfòmasyon, paske nou te di goumen an chanje faz, e fòk nou evite domaj kolateral. M sot pran egzanp kay Abel Descollines nan avè nou. Piga Abel Descollines, kòmsi kay la e pou li li ye wi, men e pa li k ret ladan l, pou evite kounye a pou gen domaj kolateral. Richès pitit peyi a dwe pataje avèk tout pitit peyi a. Gon richès ki mal separe, gon ti gwoup moun ki kenbe tout richès la pou kont yo, Viv Ansanm deside fouye men l pou l pran nan richès sa. Fòk moun nan katye popilè yo jwenn, fòk moun ki pi mal yo jwenn. E m ap raple nou, pèp la, m ap raple nou, André Michel, akò 21 desanm, a tout 21 salopri parèy li yo, ede Claude Joseph. Sonje se yo ki siyen, ki fè mete Ayiti sou lis teworis. E pa Viv Ansanm ki sou lis teworis. Ayiti sou lis peyi teworis. Jodi a, on mwa on moun, pandan André Michel t ap gagote lajan sou Ariel Henry, yo pa t fè yon lopital, menm vye lopital jeneral, yo pa t fè yon jan pou yo te refè l, okontrè, yo kite l kraze nèt. Menm André Michel sa vin koz, si pitit nou malad, nou gen viza, nou ta ka pran yon ponya, menm lè nou pa gen kòb, gen moun ki gen viza ki pa menm pou l vwayaje, prete l ap prete kòb tikè a. Men menm lè e prete n ta prete kòb tikè pou n ta mennen manman nou lopital aletranje, pou n ta mennen pitit nou, mari nou al pran swen aletranje, André Michel avèk Claude Joseph fè mete peyi a sou lis teworis. Nou remake m fokis sou akò 21 desanm, nou wè m poko pran e ede Claude Joseph. Ebyen menm sa m ap di pou 21 desanm li k ap pou moun sa yo. Men nou pa vle melanje bagay yo. Ok? Pèp la pa janm raple sa. On moun la ki pa ka vwayaje pou mennen pitit ou al pran swen, ou menm pou al pran swen, e pou al regle aktivite w, biznis ou nan yon lòt peyi, sonje se André Michel ak Claude Joseph ki fè met Ayiti sou lis teworis. Depi lè m te nan lapolis paspò m te fini. Alevwa kounye a m pa menm konn ki bon wout paspò ye. Sa vle di se moun sa yo ki mete nou nan sa n ye la. Ede m. M konnen gen moun ki pral di o foulay. M wè anpil kòmantè konsa. Moun ap di o si misye t ap fè yon bagay serye vre, li pa t ap vin di sa. Bann foulay, m pa menm jan avè nou. Ede m, m ap ede nou. Pwopozisyon sa a nou fè la li reyèl. Ou ba nou enfòmasyon pou ede nou pran 21 moun sa yo, m ba nou garanti ou gen 5000 dola ameriken. Men, moun ki gen kran ki vle fè plis travay, l ap plis. Oke? M swete nou konprann sa m di nou an. Paske peyi a pa ka ret konsa, fò n libere peyi a anba grif nèg sa yo. Antouka, m ap ret tann nou. Eseye antre an kontak avè nou, depi w ka ba nou enfòmasyon pou n jwenn nèg sa yo, w ap rann peyi a yon gwo sèvis, w ap rann tèt ou yon gwo sèvis. E m ba w garanti gen anpil bagay w ap benefisye. Mèsi anpil. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm.